Hey! Moun yon gwo dyab la. Hello guys, kòman nou ye? Nou gentan wè kiyès ki la. Sensky kriminèl pa nou an. M pase di nou konsa, epizòd yo jan nap gade l la, m pa enterese. M pa apresye sa ditou! Nou manke gade videyo yo. Nou manke pataje yo e nou manke kòmante. Wè de jou an jou, staff la ap travay pi byen pou fè kè nou kontan. Men ou menm fè kè nou kontan. Toujou pataje videyo a. Map pase pa aktris pa nou an ki se Sterline. Kòman nou ye mes amours, mwen se Sterline paske nou toujou ap gade m souvan mwen te fè yon ti poze m pa tèlman lage non men kounye a m pral depoze sou nou e fò nou abòne pataje kòmante m pral depoze sou nou e m pral lage pou nou nou pral sezi wè kounye a fè plas la vre. Depi nou wè moun sa nou gentan konnen se aktè pa nou an, Soko nèg poud la. Nou konprann? Bon jan map debake sou moun, map ba yo kout poud, epi nou gen Sensky avè dyab li a la, ki pa manje anyen frèt, kap bay moun nan zòn nan. Nou pap neglije, nap manje moun, mwen e sam fè pou nou. Men sèlman map mande nou fanatik Bon Chwa Production an, abòne, pataje, kòmante pou nou, silvouplè. Mèsi. Ou etone. Pa vre? Wi. Ou konnen mwen te kriye. Ou mèt te kriye. Vini sa vin fè la. Ou pa mouri. Mouri. Ou se moun ka fasil. Ou wè la? Jodi a, dènye jou. Hein? Dènye jou. Dènye jou. Ey fout! Kaka mesye! Kisa mwen vin fout fè la mesye? Gad on kaka! Men m fin tchwe 2 bèf si manti. Mezanmi! Si se sa n kwè a la, m nan cho wi. Kouto, tout bagay. Ou kaka mesye! Ebyen bon. Epi mwen menm ankò, fò m kite bwè kleren tou papa. Ti kleren m bwè m gentan lage kò m atè a. Epi nèg la mete m chita la e pa m tounen. Mezanmi, m mouri. Fò m wè sa, fò m jwenn Sensky m ka esplike l. Oh! M mouri. Sa misye fout gen la lap plede kouri konsa men. Woy. Kaka voye. Sa fout gen la? Gad on kaka, men misye ap fout di pran kou menm blese li pa blese men. Kote fout jwenn vye kepi sa a? An chapo? Bay sa ak chapo a? Bay malfektè m ap. Talè. Depi lòt jou m ap chache w. Gade, pandan m ap dòmi, m wè zonbi 2 bès. Ey fout salòp sal! Sa w wè? Zonbi 2 bès, m wè pandan m ap dòmi ou menm. Yo, m sezi. Gade. M tèlman wè, m fin reveye epi m tou kouri. M al gade si m wè w, m pa wè w. Kounya m pase lakay la, sèl mayo a bòs, m sonje avè sak ou wè m met nan tèt mwen an. M ba ou, epi lè m di la pou m vin jwenn ou, wè m vin deyò. M sezi. Kòman w fout wè zonbi de bès sa a? E pa zonbi a m wè, mò a. Nèg la fout te konn fout fè jwèt avè w deja, ou w ap fout fè vizyon ou wè nèg la oubyen w wè zonbi? Kòman w wè zonbi a? Dakò. Bon bagay m konn ap fè. Enben, esplike m non. Ou wè zonbi a, sa k pase? Kounya m wè zonbi a, epi zonbi a vin sou mwen. Mwen m ap fè bak. Gade, mwen m ap depale, m rete, m depale mwen, e mwen, yo, gade m sezi. Nan fè bak, fè bak, li di konsa, e pa sèl ou menm k ap mouri non. Depi se moun ki konplis nan lanmò a, tout nèt ap pase. Gade, nan fè bak, nan fè bak. Oh, m tande wi, li kenbe m nan kòlèt. Epi rale on kou, kou, kou. Ey! Ka vre. Kouto di la, eh? Kouto, frè m. Epi, mwen nan fè bak, m tou reve, frè m. Tou file m vin jwenn ou la, frè m. Talè, ann serye. Ou di konsa, zonbi a pale? Zonbi a fout pale, ou di, wi? Ou pran pòz malfektè, ou pa fout malfektè vre. Kijan zonbi a fout fè pale? Sa vle di, lè w te fout touye misye, ou pa t kite misye te trepase devan w? M te tou ale, papa. Ou te tou ale, pa fout lang li pou te koupe lè yo te rele zonbi a pou li te ka fout bèbè. Bon bagay ou di la. Men kòm bon se ou ki te ban m plan. Mwen ki te ba w plan. Ou fout pran pòz malfektè w e tout plan e mwen ki te pou fout ba w yo tou. Sa ou di non. Pa non kaka, e men tèt ou frèt wi. Tèt nou frèt. Pa non kaka, misye di tèt nou frèt. Ou kilè pa tande sa m di. Tèt nou frèt. Tout nèg ki konplis, tout moun ki konplis nan lanmò a, tout ap pase. M konplis? Fè m ri tande frè m. Ou bliye se mwen ki mèt latè a. Pa gen moun ki ka touye m non. Ou genlè bliye lè w te di w ap poudre tout espas la. Woy! Ou poko konn anyen. Kraze w pran kou frè m. Ah, men misye gen kè di m pran kou. Men misye di m pran kou. Men salòp sal la di m pran kou. Ou pran pòz malfektè w tout bagay se mwen ki te pou di w yo. Tranble m ap tranble. Tranble w ap tranble. W ap tranble, men ou santi fredi. Ou santi fredi. Kouri m sot kouri la epi m santi fredi. Ou santi fredi, w ap tranble. E pa kaka ap fout tranble vre. Non men bon. Epi w ap griyen dan w pran bagay serye pou jwèt. Gen bagay pou ri wi. Ou wè rèv sa, si se mwen ki ta fè rèv sa, tonnè kraze m. Tonnè kraze m, ou wè. Ou wè zòrye sa? Se sa m li m p ap fè l avèk kouto. Ou wè w fin nan zòn nan la? Se mwen k abite nan zòn nan, se mwen k pou di w kòman zòn nan ye. Ou wè zòn sa, ou wè jan li frèt? Pa kont li pa frèt vre. Paske se yon zòn ki vrèman danje. Vrèman? Anpil. Bon, tankou kisa l gen ladann konsa? Zòn nan, m ka di w li danje nan tout sans. Moun ap touye moun. Kout poud, kout lè, pèlen, espedisyon. Zòn nan danje nan tout sans. Bon menm kidnape menm yo kidnape moun. Oh! Sa m wè ti zòn sa ye la wi. E lè w pa fò a, epi se yon zòn pou ta plis pè, jan l ye a la. Gon seri nèg nan zòn nan ki pa manyen k frèt. Oh oh. Li ta sanble m pap sòti menm non la. Kounye a se pridans pou fè. Pridans pou fè kounye a la, nan sòti, epi tou nan zanmi, fò w konn kiyès k ap zanmi, ak kiyès w ap pale. Tout sa yo fò w fè pridans ladan paske zòn nan pa bon. Non. Ebyen ta sanble la chak m ap sòti fò m ta gon moun avè m oubyen yon moun paske m pa gen lòt moun ankò non. Ah, kounye a èske m ap ka rete pou m ap mache avè w tanzantan? Non, pa fòseman tanzantan paske m pap bezwen, se lè m bezwen pou m sòti. Kounye a chak m bezwen yon bagay mwen oblije rele pou sòti avè m. Fò di si m gen tan anpil. Bon, wi, si w ap gen tan. Paske zòn nan vrèman danje. Ki bon. E si m te dòmi sou zòrye a? On ti kleren m fin bwè epi on vye nèg di konsa l ap tann mwen, l ap vin avè on ti kòb pou mwen. M tann nèg la, dòmi tou pran m atè. Epi si w wè ankò, rad blan sou mwen ankò, m ap dòmi atè. Rèv la pa byen fèt. Se pou zonbi a te fout sazi nou a kout kouto. Ki bò w ap dòmi? Nan raj w ap dòmi? Pa nan raj nèt non. Bò wout la menm nèg la di m tann li. M oblije m tann nèg la. Sazine pou zonbi a te fout sazi nou. Alon kaka mesye. L ap dòmi nan wout. Ou fout tou annafè nan zòn w ap dòmi nan wout. M pa di w kleren m bwè. Kleren w bwè. E pa fout kleren w bwè. Kle djòl ou bwè. Kleren. Mwen nouvèl la m te pase ba w, frè m. Non, m gen bagay pou ou toujou wi. Sa w gen la? Byen kanpe? E si sa ta tonbe nan reyalite? Sa w fè? M te di w sa deja, m brav wi mwen. M brav wi mwen. M gon plan pou misye. Plan pou kisa? Pou zonbi a? Oh, pou zonbi a non. Se la m mache ak kouto pou mwen. Ban m plan, epi m ap jere w. Se la m mache ak kouto pou mwen. Lè konsa mwen, m ap mache a manchèt. Poulin. W ap mache a manchèt? Ye, bon e kè mande. Ou pa bezwen mache avè ni manchèt ni koulin. M pral ba w plan. Ou konn kisa w fè pou zonbi? Moun andeyò ye. Ou pa ka di pa gen fouye dife bò lakay ou. Ou konn kisa pou fè? Lè granmoun w ap fè manje, pran 3 wòch. Tande? Pran 3 wòch mete nan fouye dife a. Ti wòch? Mache a. Si m te jwenn yon ti wòch m ta montre w. Ou wè tout sa yo bon. Tankou ou ka pran nan gwosè sa. Sa vle di ou mete nan. Non depi se wòch. Sou machin w ap voye l? Non ou di m wòch. M ta pran nenpòt. W ap pran wòch la w ap mete, w ap mete nan fouye dife a. L ap boule kounye a w ap fout mache avè wòch dife pou li. Nan pòch mwen oubyen nan men? E pa nan pòch ou. Zonbi a egare l ye, depi l wè wòch la nan men w, li pa gentan konn se wòch dife, l ap kole sou ou, mete l nan pòch ou epi lè l ap vin sou ou, l ap fout mouri yon dezyèm fwa. Pa malfektè pou granmèsi non men. Kaka, pa non kaka. Li t ap ban m deran, m pa malfektè pou granmesi. M kon malfektè. Zòn sa, ou wè zòn sa? Ou wè depi yon moun ap pase ladan l, fò se kouri pou yo kouri, e kach nen pou yo mete, tèlman m ap fè zòn sa santi kri wi. M jwenn poul m ap touye, m jwenn kodenn m ap touye, bon moun. Gadon kaka. Enben fout lage pye w non. Salòp sal. Ou fout mouri wi. Si bon mwen k ret nan zòn nan la, si m ap kontwole danje zòn nan, m prèske pa soti menm. Jan zòn nan ye a, jan zòn nan pyeje la. Lè w pa kwè, ou wè semèn pase la gon patnè k mouri nan zòn nan la. Sanl pa gen anyen yo sèlman rete konsa epi yo wè l mouri. Tèlman zòn nan danje. Epi wè pwoblèm. Ou wè ou vin nan zòn nan la m pa ta swete w nan zanmi. Kòm moun pa konn pa gen zanmi, men tankou nan yon pakèt zanmi, fè yon pakèt zanmi an, m pa ta swete w ladann. Kòm tou mwen, m pa yon moun ki renmen zanmi, m panse e bagay ki pap janm rive m paske m pa renmen zanmi. Bon, nou toujou di sa. Nan kòmansman, bagay yo toujou konsa. Nan kòmansman nou pa renmen zanmi. Men pi devan, bagay ap chanje. Wi, kòmansman yo toujou konsa. Men ou wè m di nou m pa renmen zanmi. Sitou zanmi fi. Ou pa renmen zanmi fi? Zanmi gason renmen? Zanmi gason renmen men pa fasil. Li raman. Men jodi a la, ou fè m sispèk. Ou pa ka di ou pa renmen zanmi fi. Bon mwen m panse se fi. Se fi ki te ka zanmi w paske se fi ou ye. Hey! Wè la? M pran pòz m pa sezi, tonnè kraze m fout sezi. Tonnè kraze m sezi. Talè! Piga demwazèl la m tay moutre ka aji mal la, se kaka sa l al jere non. Way! Ap fè rèv, zonbi de bèf, kouto, tout moun ki koupab. Manti. Ou wè la manti. E mwen ki ta sipoze fè rèv sa. E mwen ki ta sipoze fè rèv sa. Zonbi. Misye pa gen bon tèt. Kleren an ki tap pase nan tèt li, li pa wè sa pou li di avè djòl li, lap vin bay manti sou zonbi. E pa zonbi a. E pa zonbi a. Si zonbi a gen kran, lap mande pou tout moun ki konplis, e pou li vin sou mwen. Se pou li vin sou mwen. Ou wè kounya la, m pap mache san zam. M pap mache san zam menm! Zam mwen se koulin. Mwen menm! Yon malfektè pa yon jwèt. Ou wè, premye fwa, sa pral fèt nan listwa. Yon moun mouri 2 fwa. M touye moun nan pandan l vivan, an menm tan m ap fout touye zonbi a. E mwen ki fè sa mal wi. Lè nou te touye misye e zonbi a pou m t al leve. Kaka. Shit. Ala. M pa ki bò m ta fè. Fout lage kò m nan. Men lè w di m ou pa renmen zanmi fi, Sa vle di sa, e zanmi gason. M gon rezon k fè m di sa. Rezon sa pa pataje. Bon, m ka pataje paske se m pa twò bay. Ki rezon k fè w? Sa vle di m te pran zanmi deja, li te fè m yon bagay li te pa byen. Li te vrèman vrèman bay m. M te tou di m pa fè zanmi ankò. Ke ou di sa, m va eseye konprann. Men sèlman, kontwole zanmi w ap fè. Paske, se pa tout zanmi pou w fè. Sitou lè w fenk vin nan yon zòn, ou pa kouri fè zanmi konsa. Ou swiv zòn nan, ou gade koutim zòn nan anvan, epi si w ap fè yon zanmi, fè zanmi. Ou konnen kiyès ki ka zanmi w, kiyès ki pa ka. Paske zòn nan, jenn mesye yo frekan nan zòn nan, yo frekan nan tout sans nan zòn nan. Epi, plen malfektè nan zòn nan. Moun ou pa ta panse se yo ki malfektè nan zòn nan. Ya fò fè anpil pridans kanmenm paske zòn nan pa fè pwoblèm. Yo tou gen yon ti pwovèb mwen tande depi m ap di, pito w pè dlo ki peze, olye w pè dlo k ap kouri. Nan peyi sa. E jan m wè zòn nan ye la, epi moun yo ankò, moun yo gen sajès, yo vrèman cool. M pa panse tout bagay sa w di yo. Epi se moun sa yo pou pè, jan w sot di pwovèb la, e moun sa yo pou plis pè. Pito pa pè moun nan wè ki toujou sou dyèl, sou gè a, epi moun wè k poze a epi pè l pito. Paske moun sa la, nenpòt bagay ka rive w avè l. Pa gen pwoblèm non, tout sa w di m yo, m ap fè tout paske m pa gen lòt moun nan zòn nan se sèl ou menm m genyen, tout sa w di m yo m oblije fè l. Pa gen pwoblèm. W ap deplase? M tou deplase nan fon ti mache. Ann avanse la, ann avanse nou menm bagay la. Ou sonje m t ap pale w de yon kouzin mwen ki te gen pou vin nan zòn nan? M sonje yon bagay konsa wi. Ebyen, m ap tou prezante l. Sè m ye. Bon, yon bèl non wi. Se sa. Lage l nan men m nan. Kòman? Lage kòman? A li di pou m pran l. Non, ou te gentan, li te gentan ba w lamen deja. Ou pa bezwen ba w lamen ankò. M pa toujou ba w fè l ban m lamen non. M di lage l nan men m. Lage men l. Sa se yon ti komik li ye. Non, an non, ou wè la? Ou wè m te di w sa deja? Choz di, choz fèt. M te di m gon kouzin mwen, m ap fè w, m ap prezante li. M tou prezante li la. Ou wè li la? E pou li la, kounya la, m pap mache. Paske m gentan konnen m annafè. Ou annafè ak ki moun? Oh! Nan zòn nan, malfektè k nan zòn yo. Ah. E vre? Ou bay malfektè valè men. E pa valè monchè, an, m bay Ou genlè pè malfektè men. Kòman m pè yo a? Bon e detri m vle detri yo epi m pè yo. E detri m pral detri malfektè k nan zòn nan la. Ou wè la? Kite yo ta rive sou li la kounya ou pral wè m ap detri malfektè k nan zòn nan. Chris, ou pa ta renmen zanmi? Zanmi? Ta sanble sa m di w la se li menm ou redi ankò. M jis poze w yon kesyon. Wi. Deja mèsi. Depi kounye a se zanmi. Wi. M pa gen minit moun ap pledi voye demand ban mwen pou m rele. E mwen m pa renmen minit. Ankò veye si bezwen m la rele. Mesye. An pasan mesye, zòn nan tèlman pa bon mesye. Zòn nan pa bon menm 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 menm. Pouriti mesye. Si m pa pridan nan zòn sa mwen ka pran. Sa vle di, si yo se fè pridan, si m pa fè pridan papa, eey, nèg ap pale tout ti jèn nan, menm si w wè timoun nan konsa, yo frèt yo ye, gwo malfektè yo ye, gwo vòlè. Mwen m pa ka nan jan de bagay sa yo menm. Tankou mwen, mwen, m pa nan travay, tankou m jwenn yon misyon la, depi se afè kòb m ap fè l. M pa pa fè paske kòb m ap chache monchè. Yo, m kontan rekonèt mesye. Wi. Mwen kontan rekonèt ou. Gen anpil bagay m ta di wi. Men, domaj m pap ka di. Paske y ap pran pòz jalou bagay. Avè m w ap di yo a oubyen? Ah bon? Ah bon, ou ka di. Fanm ou ye? Kòman? Fanm ou ye? Kòman se fanm? Ah bon, monchè. Sa vle di ou gentan pa ka, e pa avè m w ap pale? Yo, ale. Lòt pwoblèm si w gen nimewo telefòn mwen? Vle ou pa, w ap oblije asèpte. Wi, e lè l pran nimewo telefòn mwen, kisa l va di? Se zanmi. Kòm se zanmi, lè nou wè nan wout nou ka pale. Telefòn sa gen pa rive pou li. Peace love, se pa vre? Fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè. Genlè pa mache a telefòn. Mwen pa m nan tèt. Ok. Se grav, pa mache a telefòn brother. Serye menm, jalou w ap fè la? Jalou? Non monchè, bon ou konnen m pa jalou. Paske m wè se yon kòve w ap fè paske telefòn sa e nan men m li pral kite kòm lè w rele se mwen ou wè toujou jwenn. Ok, pa pwoblèm. Ou konn non an deja. Sensky. Yo. Mèsi anpil brother. Ah, bèl ti pitit wi. Oh! Chrislove, Chrislove. A gentan nan plan m wi. Nenpòt fason m ap lage nan men Soko wi. Pa gen de chwa non. Wè la, game nan chavire. Dandan dan l ye.